Vanitès. J1, wa syèl la nan. Tout lasent jounen. Anvaloure tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Nou kontan anpil nou kapab prezante ou yon min, yon min konesans liv nou resevwa pou timoun. Se Nabou fè nou kado liv sa yo pou bibliyotèk, premye bibliyotèk timoun Ayiti, epi pou e pwogram nou genyen ki rele Konbit Liv Timoun. Alò, nou resevwa dokiman sa yo gras ak Madam Jeanty Leclerc e Madam Françoise Beaulieu Tibulle. Mèsi anpil, Madam Tibulle, pou don sa yo. Nou espere timoun yo pral jwenn kichòy pou yo mete nan sèvo yo. Men sa ki pi enterese nou ankò nan kesyon sa, se ke sa montre ke gen de moun an Ayiti ki ap panse, paske mwen kwè sa se yon pwojè ki kapab ranfòse e santiman idantitè timoun yo. Donk, m panse se yon trè bon pwojè. E lè nou gen tout liv sa yo ki ekri nan lang timoun yo, se yon inisyativ pou nou ankouraje. E nou ta renmen pou genyen, pou gen plis travay konsa ki fèt e pou liv sa yo ta rive nan tout kwen nan peyi a. Mèsi anpil, mèsi anpil Madam Tibulle, mèsi anpil Madam Jeanty pou don liv sa yo pou ou fè Obsèvatwa Patrimwàn kado pou Konbit Liv Timoun ak pou premye bibliyotèk timoun Ayiti ki nan 40 B. Mèsi anpil. Ou te mèt se pitit a se fi, depi w pran konesans pou zanmi w, yo ka di w lè nou sa, men demen ou gen pou rich. Etidye, edike, defonse w pou gen metye. Mache chèche, pa dòmi san soupe. Lavi se konsa l ye, w rekòlte sa w seme. Etidye, pèsevere, defonse w pou gen metye. Mache chèche, pa dòmi san soupe. Lavi se konsa l ye, w rekòlte sa w seme.